m panse ke nou pral fè zanmi oditè, zanmi telespektatè yo viv la. Alexandre Pradel, nou nan pòs Piwo. La ke n ap gade la, se baz Anel Joseph la ke m ap fè nou viv la. Alexandre Pradel, var, nou nan pòs Piwo. Ann gade. M pral eseye avèk nou la, n ap rantre. Se la baz Anel Joseph la li menm li te ye. E kote ke lè yo te fin arete l, Mak, bandi Mak te vin okipe. Ann gade. La, n ap rantre nan lakou a la. N ap gade pou n wè, sa e nan lakou a ke n ap rantre. Depi la, nou kòmanse ap gade pou n wè lakou Anel, se e pa pran l pran l non, l achte, epi lè l fini se te lakou papa l. Ann gade pou nou wè. La, zanmi yo, mennen nou nan lakou Anel Joseph. La pa gen manti. Pa gen manti, Pradel la sa afè serye, y ap pale, n ap travay, kote ke jodi a, nou oblije fè moun yo vin gade pòs Piwo kay Anel, 1 an, kèlke mwa depi yo arete l, epi 1 an depi yo te arive touye dezyèm chèf gang nan ki se Mak. Ann gade. N ap viv la a, se nan lakou pòs Piwo ke nou ye. Va vini. Y ap pale nou mal, n ap travay. Ann gade plizyè chanm nou kòmanse ap verifye la a. N ap antre nan premye chanm ki fin mete nou nan lakou a. N ap gade pou nou wè. Men ni la, se yon chanm ou antre. Men yon chanm ke nou apèn rantre la. N ap gade konstriksyon baz la ki t ap fèt. Nou nan yon dezyèm chanm. N ap gade, nou nan yon dezyèm chanm. Va, men sa k va la. Nou nan yon twazyèm chanm ke n ap gade la. O nivo de zòn pòs Piwo, n ap gade chanm yo, kote ke nou kay Anel Joseph nan pòs Piwo ke nou ye la. N ap gade nou nan katriyèm chanm, m panse ke se var, nou nan pòs Piwo la, n ap gade yon senkyèm chanm, se mezon 5, nou wè jan ke yo gade li. Epi, lè nou antre andedan la, nou jwenn yon lòt chanm ankò. Men chanm nan ke nou ap gade, nou nan pòs Piwo, nan minit sa ke nou menm n ap pale la, e kote ke nou vin fè yon repòtaj pou n montre moun yo ki sa k te genyen la. La, nou rantre nan lakou a la, nou jwenn yon lòt espas ankò nan menm zòn nan. Plen boutèy ki kraze, n ap gade pou n wè, nou rantre nan yon lòt koulwa. Men koulwa la ke n ap gade la, koulwa la, n ap gade, nou di w ke nou nan zòn pòs Piwo, kote ke n ap fè moun yo gade sa k genyen la. Nou sanse rantre nan lakou Anel Joseph te ye, li t ap kòmande a, kote ke n ap fè w viv, n ap gade plizyè ti chanm, nou pa konn sa yo ta pral fè nan ti chanm sa yo, men n ap gade. La, nou pral travèse toujou nan menm espas la, nan menm lakou a, pou n gade baz pòs Piwo a. La, nan lakou a toujou, nou wè yon seri de pòt, n ap gade pou nou wè, ann avanse. M panse ke Pradel Alexandre var nou an dirèk la. On jou, nou ta vin vizite Savyen konsa pou n ta eksplike. Men ni, la, n ap gade pou n wè gen anpil byen ki te gen la. Ebyen, nou sonje lè gwoup kowalisyon Jean Denis an te debake, ebyen yo te arive mete dife la. N ap gade pou n wè e jan ke yo te mete dife kote Anel t ap fè baz la. La nou prale nan yon lòt chanm ankò. Nou prale nan yon lòt chanm ankò. Men lòt chanm nan. Men ni, dife. Ann gade pou n wè, zanmi yo. Sa a se pa fake non. Sa e var. Men ni, la n ap gade pou n wè. Men ni, nou nan pòs Piwo kounya la. N ap fè zanmi yo gade. La nou ap rantre toujou nan menm lakou a. Nou wè, nou sonje te gen yon seri de bagay ki te gen la. Men ni, nou nan lòt sal ankò. La a, se nan menm lakou a. Kote ke n ap gade, n ap swiv, nou wè, gon seri de ti chanm la tou. N ap antre. Va ap antre nan ti chanm nan. Va pa pè. Va pa pè. Malgre ti chanm yo fèmen, men, m antre nan ti chanm nan. Nou antre nan ti chanm yo, n ap gade pou n wè sa k te gen nan ti chanm yo, nou pa konnen. Nou antre nan ti chanm yo, la nou gade pou n wè yon twou ki la. Nou pa konn kisa k te nan twou sa ke n ap gade la. Men nou antre, nou konnen ke anpil moun nan zòn nan, malgre nou vini wi, moun yo, yo pa vle antre. Eben, Diva li menm, l ap rantre nan menm lokal la. La n ap gade pou n wè yon mach eskalye. Mach eskalye sa a, l ap mennen nou anlè. Men ann atandan ke nou monte anlè, n ap gade yon lòt espas ankò nan menm lakou a. Apre pou m monte a letaj pou m gade kisa k te genyen lòt bò a la. N ap gade pou nou wè nan menm espas la, nan lakou la, ke n ap asiste la, kote ke se kay Anèl baz pòs Piwo. Se la ke nou menm nou ye. Ann gade. La, men baryè Anèl Joseph. Men baryè kote ke pou chèf la rantre. Misye gen te gen chanm pa li pou kont li. La, n ap gade. N ap gade. N ap gade pou n wè. On seri de pòtay la. On seri de pòt. M panse ke n ap eseye gade. La, mwen kite pati sa a. Nou prale nan yon lòt pati. La, se pakin chèf la. Kote ke n ap gade pou nou wè plen chanm o nivo de zòn kote Anèl la li menm li te ye. M panse ke la a, nou pa konnen èske sa se twalèt ke yo t ap fè, n ap gade pou nou wè. Yon gwo twou, nou pa konn sa k gen ladan l. Nou pa konn sa k gen nan gwo twou sa a, men n ap gade pou nou wè espas la. N ap kite zòn nan, n ap gade pou nou wè nan menm lakou a, genyen yon seri de sal ki genyen nan zòn nan. Men ni, n ap gade pou nou wè nan espas sa a ke n ap gade, nou pa konnen si se, sanble se espas twalèt. Ou konnen te gen anpil nèg ame ki te la, anpil chanm, se twalèt ke yo ye, gen de chanm tou, se kay kote ke yo menm yo te ye. Panse ke nou sanse ap fè moun yo viv andedan kay Anèl. Men baryè. Se pa ti baryè non mezanmi. Gwo baryè. N ap gade pou n wè baryè kote Anèl te ye la. M panse ke se nan pòs Piwo. Andedan lakou a, nou wè gen yon ti kay ki te nan zòn nan. Men nou pa konnen. M panse ke n ap fè moun yo viv. E kisa ki te genyen kay Anèl apre 1 an, kèlke mwa ke yo te arive e pran Anèl arete li, ebyen m panse ke n ap gade andedan an, n ap gade espas la. Kounye a, n ap retounen nan lakou kay Anèl, yon bèl espas. Moun yo di m nan zòn nan, bon, se vwa sèlman yo ka kite antre paske gen de moun ki pa, ki pè antre paske yo di depi ke gen yon lòt gwoup ki wè plen moun la, yo ka vini, vin tire. Enben nou menm nou la, nou toujou rete nan lakou kay Anèl Joseph. Se lakou a sa a ke n ap gade, n ap swiv, n ap gade, n ap swiv. Bon, kounye a, ban m monte anlè pou m wè ki sa k gen anlè. Paske si ke va vin la, fò n verifye tout bagay. M panse ke Snel ap swiv nou an dirèk. Kote ke nou nan mach eskalye kay Anèl. M panse ke moun Facebook yo, moun WhatsApp yo, moun sou gwoup yo, gen anpil nèg ki pral pran imaj sa pou yo vann. Nou konn se sa sèlman yo fè, ret tann lè nou fè yon bagay kopye pou yo vann. Enben, la nou anlè do tèt kay Anèl la. La, m panse ke, oh! Mezanmi, ann gade pou nou wè. Men lakou yo, wè, te gen manje. Anpil diri, anpil plantasyon ki ap fèt la. La a, kote ke nou anlè do tèt kay la, kote ke nou menm, nou sanse ap gade kote Anèl Joseph te ye a. Pòs Pyew, Var, an dirèk, n ap fè w viv tout evènman yo. W ap gade kay la, w ap swiv tout lakou a. M panse ke la a mennen, se gade n ap gade pou nou wè nan ki anbyans ke moun yo te ye. Sa vle di ke depi w monte anlè do tèt kay la, m panse ke ou sanse domine prèske tout zòn yo la a. Se la ke nou menm nou ap fè w gade sa k te genyen la kay Anèl Joseph. ke nou menm nou ye la a, m panse ke se gade ke n ap gade la. Ann gade pou n wè anbyans ke n ap fè nou viv la a, kay Anèl. Men moun yo di n ke se pa pran Anèl te pran tè yo non, se kay papa li l achte, li mete jiskaske l t ap fè gwo chato sa a ke l t ap fè o nivo de zòn nan. Ou tande moun yo di yo pi renmen Anèl ke Gracia Delva. Senatè Gracia, moun yo di Anèl pi bon pase w wi. Paske yo di ke ou te genyen lajan mache a, m panse ke moun yo y ap swiv pou yo wè yo te gen lajan mache. Nou gen pou n fè n viv kòman moun yo ap plenyen de Gracia Delva senatè, e ki li menm ki pran lajan mache moun yo. Daprè sa moun yo di, yo di senatè pa fè anyen pou yo, li depite l pa fè anyen. Te gen yon pwojè, yo te byen kontan, yo bay tè yo, enben pa gen anyen ki fèt. La a se espas nan zòn kote ke n ap di w Anèl li menm li te ye la a, n ap gade jaden yo, n ap gade bèl travay ki ap fèt. Ok.